konferans konjwent. Nou pa ta vle, lè minis afè sosyal la di nou li gon milya de goud, milya de goud sa pase nan pòch. E sonje laprès, te gon milya de goud ki depanse. Pa gen moun ki janm wè tras milya de goud sa non. Jodi a nou menm, n ap swiv nan nouvo gouvènman, nan nouvo kòdonatè sa. E nou menm pa la pou n al di depa non, nou la pou n kapab veye, pou n kapab motive mesye yo. Paske pèp la pa ka viv nan sitiyasyon difisil. Menm nan sant ebèjman la nan 41 an la, nan lekòl nasyonal sa. Al gade talè m ap pase la, avan m vin nan konferans de près la, m te gon moun m te bezwen, m al fè yon vizit. Mezanmi lè m rive gon pil fatra. Hein! Sitiyasyon an difisil e pandan pil fatra, moun yo di konsa ke gen timoun ki gen maladi tibèkiloz, genyen ki fè sa ki rele tifoyid, tèlman yo pa jwenn dlo, moun yo gen pwoblèm dlo, mezanmi. E pandan se tan, ou wè gen dè ONG ki toujou ap fè dè vizit dè lye, e kòmsi moun sa yo met tèt yo ansanm pou ransone moun sa yo. Jodi a, piyay la fini nou menm. Se nan sans sa nou menm, antanke aktè politik, antanke òganizasyon sosyal fè pati de sosyete sivil la. Nou mete tèt nou ansanm pou nou wè jan n kapab motive mesye yo pou yo kapab pran dè responsablite pou yo kadre moun yo. Laprès, mwen felisite nou. Sa fè lontan ke mwen pa t wè nou. E m sonje te gen plizyè jounalis ki te viktim lopital jeneral. Mwen menm te pote solidarite m ansanm avèk yo, paske lè nou gen lafyèv, se nou menm ki gen lafyèv. Lè nou nan sitiyasyon difisil, paske laprès se yon motè ke li ye. M pran le swen pou m salye nou, mwen pran le swen pou m di nou, doulè sa m te pataje l ansanm avèk nou. Paske jodi a, si m konsidere se gras a nou menm, sa te fè m mal anpil. Ke Bondye beni nou, mèsi bokou lè m la.